W ap fè santiman, etsetera. Donk, mwen menm, mwen di w, mwen menm, si se mwen, Martelly pa t ap met pye isi a, se si. Men m pa gen radyo, e m pa swete genyen tou, e m pa an total dezakò avèk opinyon pa l, paske petèt sa moun panse, moun panse ke Patrick Monsignac, tankou m s on obstak pou radyo a, m s on pwoblèm pou yo, m deranje yo, non. E fò Patrick ta ipokrit anpil pou l ta jwenn jan pou l montre m ke li renmen m jan l renmen m nan, epi pou l ta kòmsi nan yon pak, yon pak avèk le dyab, yon pak avèk Martelly sou mwen. M pa kwè se le ka, li te rele m. M pa konnen si m te di l je suis en total désaccord ak sa l t ap fè. E kòm maten an Martelly di l gen pouvwa pase Edmond nan radyo a, m pa konnen si l gen pouvwa pase m tou e pou l te resevwa l kanmenm. Men li te aji an gentleman, li di m sa. C'était surprenant, mwen te yon ti jan, li wè m sezi tou, men l di non, ou pa bezwen enkyete w towo, nou pa la msye. Msye pa pral vin nan radyo, nan mikwo w la pou l ap vin ranse, di bagay, etsetera. E l di menm pou Fraz a, Patrick pa t voye m di sa yo, men sa Patrick pa konnen, se ke m gen yon piblik k ap poze m kesyon tou e k ap choute sou li. Lè konsa fò yo konnen ke li te di m ke misye pral menm prezante ekskiz pou Fraz a, bagay konsa. E m di l sèl sa pou l fè, l ap evakye sitwayen sa a pou mwen anvan lè mwen rive pou m vin nan emisyon m nan, paske m pa swete kwaze avè l. Li te di m non depi vè 11 è, etsetera. Donk, se te sa, e se te konsa sa pase. Dan lansanm, m pa regrèt. M pa t ap envite l, men m pa regrèt ke l te vini, piske mwen wè se sa ki fè bòz nèt sou tout rezo sosyo yo. E yo di m Edmond kanpe la e tenn. Gen de bagay ke oditè yo pa tande, men moun ki t ap swiv yo live sou Facebook, paske sa w pa konprann se ke menm si radyo a pran poz, tele a pran poz, men moun ki t ap swiv live sou Facebook, te gon echanj, Edmond pa t deside pliye lechin ditou, selon sa yo di m, ke l te fè di tak o tak a Martelly, Martelly menm sezi pou rezistans ke Edmond ba li. Donk, m felisite Edmond, men dan lansanm m felisite tout Maten Karayib paske m kwè ke selon sa k vin jwenn mwen, tout moun te, yo pa t deside pou yo te pliye ke yo bay Martelly pele. E paske Martelly se pa moun kòmsi ou pral konprann se aliye l ou ye vre. Gade avanyè m nan yon diskisyon avèk Remarè pou m di Remarè ke alò Remarè te pati de prensip ke misye gen dwa nan kanaval la paske yo pa t fè eksklizyon, li pa t dakò eksklizyon sou Kato, donk li pa ka dakò sou Martelly etsetera, yo ka met de baliz ke si misye vyole yo. Yo ka sanksyone l. E mwen menm, mwen te di kareman non, Martelly doit être récompensé pour l'ensemble de ses œuvres. Sa vle di pou tout sa l fè yo deja konnen. Epi, jan m sot di toutalè a, se pa yon moun ke ou ka pran kenn angajman avè l, ou pa gen garanti l ap respekte l, ou pa gen garanti sa a. Li te prèske sanble ke Ke Remarè t ap defann li, ce n'était pas le cas, ce n'était pas le cas, men li te prèske sanble sa. Remarè sandout t ap defann on prensip ke m konprann li tou, kòmsi l vle di se eksklizyon an l pa dakò ditou. Met prensip yo epi on moun vyole l epi w kanpe l ou debranche l. Vwala ke malgre tou, ou wè misye kanmenm atake Remarè, pandan l rekonèt ke misye t ap defann li. Li atake l kanmenm, etsetera. Bon, se sa k fè m di w, Martelly, depi w al pran responsablite kòmsi w panse se avè l ou ye w ap defann ou, l ap fè w, l ap fè w pran wont. E, donk, se tou sa. Se tou sa, je ne peux pas faire un résumé succinct de ce qui s'est passé. Et on m'a tout simplement rapporté. E m pa. pa pral chita nan sa sitwayen an di, paske si m te bezwen chita sou sa l te di, m t ap tou senpleman met Radyo Karayib devan m epi m ap tande. Men bon, si m te chwazi pa fè l, se tankou lè w ap marye, Potiwa. Lè w ap marye, pè a oubyen pastè a di w, tout moun ki nan asistans lan, si nou gen yon bagay pou nou di, etsetera, si w pa di l kounye a, ke w fèmen bouch ou ajamè. Donk, se le ka. Antouka, mèsi pou bann mesaj ke nou ban mwen. Mèsi pou bann bèl repòtaj. Si m ta tonbe site non de moun ki ekri, de moun koni, etsetera, nou pa t ap fini. Antouka, mèsi. Men mwen menm, batay mwen an, menm si msye akize ni mwen ni Liliane kòmsi nou nan konplis nan mete l deyò nan kanaval, etsetera. Bon, ekout, m pa fè kenn kout fil, dayè, m pa yon politisyen kòmsi k anfas moun. Se Martelly k ap chèche challenger, men m pa challenger moun. Sèl sa m konnen, je combats un principe, je suis contre la grivoiserie, et je suis contre les propos malodorants. Donk, kèlkanswa moun ki genyen nan, m panse ke nou gen yon jenès ke nou bezwen pwoteje, nou gen yon jenès ki deja deprave, nou gen yon jenès ki deja pa gen kenn repè serye, si se nè ke moun sa yo l pran pou modèl. Donk, si gen yon minimòm defò ke nou ka fè, o pri de nenpòt ki sakrifis, menm si w te ansyen prezidan, ansyen sesi, ansyen sela ba, si sakrifis lan, pa gen kenn sakrifis ki twò gran pou nou sove sa n gen devan nou an la a, paske mwen m pa ka gen pitit mwen Kanada, ke yo poko janm jwenn chans tande fout e m pa tande yo janm gen chans repete l tou. Epi pou sa yo isi a la a, m twouve e nòmal se sa a m ap ekspoze yo ba yo, pou se sa a y ap di. Si se pou sa, Martelly mèt fèk kòmanse di ke m ap travay, ke m asosye m a Lili. M panse Lili se menm konba a tou, pou yo mete l deyò, etsetera. Se pa moun k ap met Martelly deyò, si l deyò nan yon bagay, se li k ap met tèt li deyò. E se li k ap met tèt li deyò. Èske yon nèg kouwè, e atis sa ke m renmen anpil, m renmen tande, e m toujou gen tandans bliye non, paske m pa twò fò nan yo, misye, e bon, misye chante pou jenès, li chante kont bagay, BIC. Èske yon moun ka gen yon pwoblèm kont BIC? Non. Èske sa vle di ke l pa fè siksè nan jan de mizik l ap chante? Wi. Èske w konprann? Donk, m twouve sa eksesivman grav lè yon nonm di m ke biznis ou se sou betiz ke l chita. Menm si l ta ka rapòte w. Menm si l te rapòte w, li fè w milyonè, li fè w vin prezidan. Men monchè, epi sa pa deranje w ke w wè sa yo, se aktivite ti sourit l ap ankouraje nan yon peyi. Si se pou sa yo, m ap kont Martelly, e te gen yon petisyon la, m ekri non m an premye nan moun k ap mande efektivman pou l deyò, ou konprann. Janm pa felisite Jakmèl, m p ap janm pa felisite Gonayiv, m panse ke m dòmi byen jou sa yo. M dòmi byen. Poukisa? Paske yo voye di m BIC a menm 20 fwa. Paske m te panse peyi a fini. Se vre wi. M te pè wi, m te panse peyi a fini. Menm blag m ap fè avèk ti mesye yo nan.